Kote manman m fè la? Kote manman m fè la? Manman m konnen m pral pran rezilta. M pa wè. Manmi! Ma! M prèske fini, ou konnen m pral pran rezilta, ou pa vini pou prepare bagay yo pou mwen. M prè, m kòmanse prepare pou ou la wi, m gentan prepare manje a la, fò w pran bagay an pou w ale cheri. Enben ou konnen, m ap mete, m ap fin met bagay nan pye m aprè sa. Enben degaje w pitit mwen, fè rapid pitit mwen, e pa de kontan m kontan, si Bondye ta fè w reyisi la, kouraj mwen yo pa t ap ase mal. Ah, ou konnen, m pa M konnen fini m konte sou pitit gason m nan tèt sèkèy mwen, degaje w cheri, met bagay nan pye w tande boubou. Dakò manmi. Degaje w cheri, degaje w, fè rapid. Kote sè w menm? Bon, li te, m te kite l nan chanm nan oubyen li Li nan sou laptop. Li sa se afè zuzu l li regle. Jeran menm menm depi maten m pa kwè l menm bay chen yo manje. Fè vit pou al bout yon bagay pitit mwen cheri. M pa konprann jeran sa menm manmi. Degaje w pitit gason m, degaje w cheri. Fè rapid. Ou konnen depi maten wi m ap rele w pou leve pou w ka al pran rezilta sa. Konnen lè konsa depi w wè w te gentan leve m. Ou pa leve m nèt, dòmi repati avè m ankò. E sa k fè sa wi? Ebyen fè rapid pitit gason. Ooh Jezi papa konn tout bagay. E lari pòtoprens pa bon. Sèl pitit gason m nan pral pran lari a la nan pòtoprens Jezi voye je sou li pou mwen papa. Ou konnen, m pa konprann lari a menm. Ah lari a pa bon chak jou yon peyi lòk. Peyi lòk tout jounen. Vye peyi. Degaje w pitit mwen, degaje w pitit mwen, degaje w. Ban m retire sa nan salon an la, ou pa konnen si pa gon moun ap vini la, m al mete l nan chanm ou an pou ou pitit mwen. Bon, ou fini cheri? Vini, vini pou al pran yon ti bagay, ann ale pou al manje. Mezanmi Jezi oo, jou a rive vre. Ann al manje. Ooh, pa de kontan m kontan jou sa a rive. Oh, manje m konnen w renmen an cheri. Chita pou manje pou w ale pitit mwen. Degaje w pou manje. Manmi, ou konnen ou pa konn abitye kite nou manje pou kò nou. Kote sè m? Kote Ali? Wi, nou konn manje men papa w pa la. Ban m rele sè w kanmenm pou l vin manje avè w. Ali! Lè di l manman, men mwen wi. Oh, ou konnen nou toujou manje ansanm cheri, fò w pral nan rezilta. Oh, sa w fè konsa cheri? Chita pou manje pou n ale. Mwen m poko ka manje paske Claudy deyò, se ansanm avè l pou m manje. Manje, an nou priye Bondye pou nou ka bagay. Senyè Jezi papa, m di w mèsi pou gras ou, pou konpasyon w Senyè. Nan minit sa Senyè nou manje manje ki prepare beni moun ki fèl la Jezi papa pitit gasonm ki gen pou lal pran rezilta bakaloreya benil sou wout la pwotejel prezèvel pou nou nan non pitit ou Jezi ki vi ki rèy o syèk dè syèk amèn bon apeti mon amour mes amours ok. Humm li gou wi manmi. Oh nou konnen manman nou bon sou men nou se pou sa papa nou renmen m anpil nou konnen m bon sou men nou. Li vrèman gou. Ah wi. Degaje w wi Jim, degaje w pitit gason m ou konnen w pa gen anpil tan devan w ankò degaje w. Kounya mwen menm m poko ka manje fò m tann Claudy m pa manje san papa non. M konnen sa. Degaje nou. Mwen nan salon an cheri m ap tann ou lè w fin manje. Ok bebe? Ok manmi. Dakò mon amour. M pa menm kwè m ap ka manje tout menm paske. M konnen sa kè w kontan, ou prese. Epi w konnen depi w te travay byen w ap rekòlte bon fwi. Wi dakò. Tèlman veye pou pa pase. Ou wè se pa grav si yo. Ou pa menm bezwen di sa menm. Ou konnen m toujou bay bon rezilta nan egzamen. M pa konn pou ou menm. Mwen menm, oh, mwen menm wi, m ap pase. M ap fè kè manmi kontan kanmenm. Lè m fè kè l kontan, ou ka fè kè l kontan. Men jan l kwè nan ou an, jou l ap kwè nan mwen tou. Ok, m dakò de sa. Manman, m renmen w anpil, m pa konn poukisa. Oh, paske m toujou fè kè l kontan, m toujou bay bon rezilta. E mwen, m toujou fè kè l kontan tou, cheri. M se prensès manmi. Ok. M pa konn pou ou. E mwen wi. M ta swete sa paske ou toujou wè m bay bon rezilta. Se sa fè w wè li toujou kwè nan mwen. Men mwen menm tou e pa sèl pitit li pou l kwè nan ou. Menm jan tou ou kwè w ap pase a, mwen yon jou konsa m ap pase tou cheri. Ok, m ta swete sa. Enben n ap wè cheri. Enben dakò. N ap wè. Oh, tann cheri, ou mèt chita sou chèz ou ap tann. Ok. Tann. Mesye o, gad yon lavi. Bagay yo tèlman pa bon pou mwen. Gade non kay m rete pou m pa ka peye. Kounye a la pou mèt kay pral mete m deyò pou sa, mezanmi, pou sa. Tandiske m gon jèn fi m ap leve. Sa s on wont li ye pou mwen wi Bondye, men poukisa mèt kay la pral mete m deyò? Sanble fò m panse bagay yon lòt jan. Paske mi ka demwazèl, lavi ap avanse, lajenès ap pran kou, m ap oblije lage kò m Sendomeng pou m wè si m ka fè edikasyon pitit mwen an. Paske m p ap ka chita gade bagay yo konsa. Mezanmi o, lavi a di pou mwen vre wi. Peyi Dayiti pa ofri m anyen. Gade nan kisa yo pral mete m deyò Bondye. Men kay la wi Jezi. Si w pa di yon mo pou mwen Jewova sa m ap fè? San ou m p ap ka fè anyen non. E pitit fi m nan jan m ap fè fè avni l? Jodi a la dènye jou pou malèrèz la banm kòm paske li dòmi pa banm kou. Jodi a la mwen menm m pa konn byen dòmi m pa prale san. Madam, dèyè kòb blan, kòb farin nan, kòb diri an m vini madam. Mezanmi man, e kliyan w m ye? M pap pran pawòl, m pap pran pawòl. E jodi a la, jodi a la m ap tou dòmi devan pòt kawo a la, madam. Jodi a dènye jou madam pou m jwenn ti tèt kòb la. Mezanmi man, ou kòmanse pran pasyans man, fin pran pasyans non. M pa gen okenn espwa non. Espwa m se nan lakou a la devan m gen 2 pyebwa. E pyebwa yo m ap vann pou m peye w wi. Ah m pa konn bagay konsa madam, degaje w pou peye m paske m pran twòp twòp pasyans pou ou. Oh m pa gen nenpòt 4 mwa, oh tann dat ou manje farin ou, anben ou gon pitit fi ou gon bèl pitit fi, va fanm pitit fi w la pou banm lajan m madanm. Oh pitit se byen malerèz li ye, kòman m ta fè gon sèl pitit fi poutèt yon ti lajan m dwe pou m ta al vann li pou m peye w? Bon m pa konnen madanm, jodi a la m pa prale san lajan madanm. Enben sè m nan, ou mèt pran pasyans, ou mèt pran ti pasyans pou mwen, demen si Dye ve m ap ba w kòb la. Ou di m demen si Dye ve madanm? Wi, demen si demen si Dye ve m tounen, mwen pa jwenn li, kisa pou m fè avè w? Ou mèt kwè demen si Dye ve m ap ba w kòb la vre. M ap ba w lajan wi, ou mèt kwè m. W ap ban mwen l madanm? Wi, m ap ba ou. Bondye w tande wi li di l ap ban mwen l. Gadon lavi non mezanmi, gadon lavi. Se lavi malerèz. Ebyen sista, m pa fin manje tout non, konnen lè rezilta m rive, lè a rive pou m ale. Ebyen ok cheri. Ebyen ok. M ta swete w kwè nan mwen, paske m ap fè manman m kontan. Man! Lè a rive, yo Wi. Ou konnen lè rezilta a rive, m Ah wi pitit mwen cheri, ou fini papi? Enben, ou konnen m ale wi. M pral pran rezilta lè a rive. Enben, enben ale non pitit mwen, ale. Benediksyon papi, ale sou wout la. Pridan wi. Dakò manman. Enben ok pitit gason m. M ap tann ou la cheri. Dakò. Ok pitit mwen. Ooh Jezi papa, veye pitit la sou wout la wi. Depi timoun sa yo deyò kè m pa anpè. Ooh konn tout bagay Senyè. Oh, Jan sa li menm, li pa konn wòl li. Mache al ouvè pòt la ban mwen menm. Ah, miwo a la moun yo ap yo ap mete. Bon, Mika, bon pou ki m soti avè w la, pitit mwen? Se yon bagay m bezwen pale avè w. Men manman, pou ki rezon e nan raje a la ou vin ansanm avè m? Enben pitit mwen, m pa vle moun konn afè nou. Paske nan zòn nan la e nou menm ki pi malerèz ki nan dènye eta cheri. M pa vle moun konn sa k ap pase de nou, m pa vle moun konn vi prive nou Mika. Men manman m bèl pou ki rezon nan raje a ou vin ansanm avè m? M pa vle moun tande Mika, m pa vle vwazinaj konn sa m ap andire Mika. Paske lè moun nan tande sa w ap andire, vann li pral vann ou. Men sa m te vin di w pitit mwen. Ou wè jan bagay la ye la, ou wè jan manman w ap pase mizè. Pa gen anyen, pa gen avni pou nou. Ou wè tout mizè manman w ap pase pitit mwen. M ap fè ide pou m lage kò m Sendomeng pou m al chèche lavi pou m ba w lavi Mika. Men manman pou ki rezon la menm? Ou wè manman. Jan n ye a e rete pou n rete konsa, men yon lè Bondye ap delivre nou kanmenm manman. Se vre Bondye ap delivre nou pitit mwen. M pa gen okenn mwayen pou m fè non Mika, m pa gen anyen m ka fè ankò non Mika. Tout sa m fè, tout nèt kont mwen, tout kote m lonje men m pa ka fè anyen. W ap de, ou e demwazèl ou ye Mika, fò m ka ede w. Men manman m bay pou ki rezon? Tout jan nou ye a mwen m wè nou alèz, menm si w pa gen se vre. Men ou fè kou n konnen pou nou manje, ou fè kou konnen ou met yon bagay nan kay la, men m bay pou ki rezon? Men pitit mwen, si m sòti m al Sendomeng, se pou yon lavi miyò. Avni gen dwa bèl cheri. Ou wè tout sa k ap pase nan peyi a. Tanzantan yon peyi lòk. Sitou pou mwen menm ki malerèz, l ap pi di pou mwen Mika. M ap met kò m deyò pou m sove lavi w Mika. Men manman, ki rezon w ap fè la? Di m kijan w ap fè pou w ale Sendomeng manman. E sa m ap fè Mika? Ti tè a ou wè m genyen an, m ap oblije vann li Mika. Oh manman, poukisa w ap vann li? Si w vann tè a, si nou rive Sendomeng, yo fè tout Ayisyen retounen kounye a, sa w ap fè? Kibò w ap vini? Si w pa gen lajan nan men w, w p ap jwenn kay Ayiti pou w anfème. Mika, pitit mwen, Bondye pa janm bay de pen alafwa non. Kou m rive nan tè panyòl, Mika, Bondye ap montre m kijan pou m fè, pou m sove lavi w, paske m pa vle pitit mwen fè move frekantasyon, se malerèz m ye, Mika. Manman, m bay pou ki rezon pou vann tè a la, manman? Ou ta rete pou reflechi, pou gade pou wè kijan w ap fè sa, manman, men ti tè a, sèl ti tè a nou gen, pou ki rezon pou al vann li la? Pitit mwen, m pa ka rete ankò. Ou pa wè ti madam nan ki te vann mwen ti farin a mayi moulen an? Se dekreta l sot dekreta m la wi. Kisa manman, kote m te ye? Ou t ap dòmi Mika. Mika. Madanm nan vin kote w pou jan li wè nou ye la manman. Mika, ou ase jèn, gen anpil bagay ou pa ka konprann Mika. E pi devan, se ou k pral soufri echèk la. Paske mwen menm m fin granmoun se vre, m pa ka fè edikasyon, m pa ka ede w. Men pi gwo pwoblèm nan Mika se pou ou li pral ye paske se jèn ou ye. Manman pou byen di w, m mèt di w ede m. Pou moman sa la m mèt di w ede m paske ou fè m fè premye ane m rive nan dezyèm ane men sa pa anyen manman w ede m. Menm si m pa fini fakilte men w ede m, m gon edikasyon kanmenm. Si w rive pi devan lè w mal di yon bagay m ka di w li pa bon. Antoulèka Mika, m pa gen pwoblèm, m konprann sa w di a, ou menm ou sèl pitit m genyen. Sa m di w la e li m ap fè tande. Ann retounen pou n al lakay, paske se sa m te gen pou m te di w ki fè m vin jis la avè w, m pa vle moun konn vi prive m. Paske gon pwovèb ki di, Bondye pa janm bay de pen alafwa. Bondye te gen tan fè m gen ti moso tè a, se sa w gen, se sou li w sove lavi w. M ap vann ti tè a pou m sove lavi w Mika. Ann retounen. Ebyen ok manman, sa w di m m ap dakò paske ou gentan granmoun deja m pa ka pran desizyon. Ebyen ok pitit mwen, ann ale tande. Dakò. Ebyen ok pitit mwen.